Manmi, kot papi? Manmi, kot papi? Papi la wi cheri, l al travay li poko rantre. Tande baby, l ap vini, pa bezwen tris tande. Manmi, ou kwè l te vin la maten mwen te vin la yèswa a epi l t ap kriye? Se pa anyen, se pa anyen. Lèswa matant te vin ap kriye, se pa anyen. Papi la, papi al travay l ap rantre. Tande cheri, tande baby. Se pa anyen cheri. Sa k ap pase konsa? Sa fè 2 jou depi m pa wè madanm mwen nan kay la. Èske se kite madanm mwen ta kite m? E m pa kwè sa non. Si pou l ta kite m, li ta sipoze pran rad li. E men rad la, men tout rad madanm mwen la. E l pa sòti a yon grenn rad. M ap rele l, pa jwenn li. Fòk mwen pran lari a wi, pou m jwenn kot madanm mwen ye. E se si. M kwè l ka kot Sabine nan. Bon, fò m pran lari a wi la, m pap ka rete non la. Felo, kisa w ap regle isi a menm? Yè m tande Faby vin la, Nou pa janm di m anyen e sèvant lan pa la? Si l te la l t ap gentan di m sa. Men mwen w pa janm regle sa pou w regle. Mwen madam m pa konnen non, m pa konn Faby ki te vin la non mwen, m pa konnen non. Faby a e sè Paul la wi li ye. An sè Paul la? Wi. M te wè yon dam vin la vre, li di m li se sè Paul, men m konn Paul pa t konn, pa t di m li te gen fanmi. Se pou sa fè m pa t enterese di sa. An ou te la pou te konn tout fanmi frè Paul? Se Bebe wi k ap di m sa. M pa di l lè gen moun vin la pa pale afè Paul la devan Bebe yo. Bon, antouka madam, bagay Faby ap pale m nan la m pa konnen. Fèmen bouch ou, fè travay ou. Vini bebe cheri, vini. Vini manje. Amis des ondes, téléspectateurs, nou kontan avèk ou jodi an pou yon nouvèl emisyon kote nou gen avèk nou Madam Sabine ki pral ba nou repòtaj konsènan yon ankèt ke m te mete l fè sou yon gwoup gang k ap fè aktyalite nan moman ki se Kraze Brize. Donk gwoup gang sa a te arive fè yon kidnaping kote ke yo tire mesye a e li menm li te gen foto, nou pral poze l ti kesyon pou nou konnen ki estrateji li te itilize li menm pou l te kapab fè foto sa e lè l t ap pase. Wi Sabine kòman w ye? M anfòm e ou menm? M salye tout moun k ap gade nou yo. Ok ok, donk m espere ke moun yo salye w tou. Èske w ka di moun yo ki estrateji menm ou te itilize, paske ou konnen gwoup gang sa, depi yo jwenn moun yo kraze yo, brize yo, epi ou menm pou te arive pran foto sa pou nou kapab gen enfòmasyon sa yo? Se pandan m ap pase bò yon raje epi m vire gade agoch, epi lè m gade m wè yo met yon zam. Ok, yo met yon zam bò tèt mesye a. Anhan, yo met yon zam bò tèt mesye a epi Pandan, tout pa t bare figi non, men chèf la, chèf la te bare figi l, m pa t wè. Te bare figi l, ok. Epi gen yon grenn nan yo ki te tire kagoul chèf la, epi m vin wè vizaj li, epi m pran foto a. Ah, ok. Bon, nòmalman nou felisite w paske ou fè bon travay. Men, ta sanble m te gen non mesye a wi, se mesye Paul. Mesye Paul, èske ou konfime vrèman se mesye Paul ki yo fè sa? Wi, yo te tire bagay ki te nan tèt li a. Ok. Donk, bon, sa nou menm n ap mande, n ap mande ke lajistis kapab fè travay li, kapab retrase bandi sa yo, paske si n pa stope yo, yo kapab tounen yon malediksyon pou peyi an, paske nou pa kab viv nan kondisyon konsa, kote yo ke yo kidnape mesye a, e yo pa menm kite fanmi l jwenn li, y al tire l nan raje. Donk Sabine, nou felisite w, e m panse se la tou n ap mete fen avèk emisyon an pou jodi an, e n ap jwenn nou yon lòt fwa pou yon lòt pi bèl emisyon. Ret branche, Team Lakay. Wi, avè m te pase la, m pa t wè w. M te sòti pou m al gade kote Paul, kote Paul te ye, paske mesye yo te rele mwen pou m t al kote Paul. Ok. Men kisa w deside menm? Kisa n ap fè menm nan ka sa? Bon, desizyon m pa wè sa m pral fè paske mesye rele m ba yo kòb la, yo fin pran kòb la yo tiye Paul menm mwen m pa jwenn, menm jwenn m pa jwenn kò a. Se yo k konn sa y ap fè avè l, m pa konn sa m ap fè. Mwen m ret la sou kò m Bondye. Wi bon, pa gen anyen m ka fè paske kò a nan men yo, m te eseye pou m jwenn kò a, yo pa deside ban mwen. Antanke se te Paul ki te tout vi m avèk timoun yo, Paul ale nan men m la, se timoun yo m rete. M pa konnen kòman w ka fè pou w ede m avè yo, pou m pa lage yo nan men m sèl. Ebyen, kòm yo pa deside ban nou kò a, mwen ou konnen mwen m p ap viv isi deja. M ap ede w avèk timoun yo pou m wè si m te ka retire nou nan vye peyi sa a, ou konprann? Si nou pèdi Paul, nou pa ka pèdi timoun yo tou, ou konprann? M p ap twò rete, m gen kèk bagay m pral regle. M ap rele w nan telefòn, n ap pale pou n planifye, pou n ka di w men kisa n ap fè. Ebyen ok sè m, pa gen pwoblèm mon chè. M te gen yon pòsyon pou m pote yo. L ap prepare w. Vin jwenn Jezi, l ap chanje w de konpòteman. Vin jwenn Jezi, l ap retire zam nan men w. Vin jwenn Jezi, l ap pwòpte w. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi, l ap mete w sou moun. Oh, frè m, sa w gen la? Wè nèg yo gen zam. Men, ou genlè pa wè sa Bondye di nan Sòm 91, Moun ki kache anba zèl Bondye, li repoze, e Bondye kouvri l, li blende l de onksyon. Pouvwa zam nan pa gen pouvwa sou nou. Se nou k pou bay nouvèl la. Wè, Bondye ka chanje w, Bondye ka mete w sou moun. Vòlè kite vòlè. Kòman w ye la? M anfòm, e ou menm? Bon, m pa pi mal non. Lakay ou a m t ap rive la wi la. Oh, sa k pase? Ah, cheri, paske m konnen w se zanmi madanm mwen, sa fè konbyen jou, bon mwen, omwen m sot travay, m pa wè madanm mwen. Omwen m pral kouri sou nenpòt 2 jou la depi m pa wè madanm mwen. M ka panse, e m panse lakay ou a l ye, e lakay ou a m t ap rive m mal konnen. Li pa lakay la non. Oh! Bon m tèks li, mwen rele l, pa janm ka jwenn li. Li pa lakay la. Depi lè ou te wè m lakay ou a, depi lè sa m pa janm al vwa l non. An ou di m li pa lakay ou a? Li ka gen kèk pwoblèm li genyen non. Bon. Kèt, Sabine, tèt mwen cho, tèt mwen cho. Ou twouve sa biza wi, pou madanm ou sòti l pa di w anyen. Ebyen, Sabine, kòm ou di m li pa lakay ou a, m ap met kò m nan lari toujou pou m konn kot sa, kot madanm mwen fè. Paske l pa konn abitye fè m sa. Ok? Se sa pou fè. Ebyen, Sabine, m kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Ok, a la pwochèn. Dakò. Pa gen pwoblèm. Bye. Wè Jezi kapab restore w, li kapab repare w. Frè m yo, kijan nou ye? Nou anfòm? E m wè nou kanpe la a, mesye, m se de ti jèn. Mwen vle ba nou Jezi. Nou konnen Jezi renmen nou, li kapab repare nou, li kapab mete nou sou moun. Sa k di w Jezi renmen nou, bès mwen? Donk, depi w chache Jezi, w ap jwenn li. Donk, ou menm ka panse Jezi pa t renmen w. Nan plan ènmi an, se pou w te fini deja. Ou te ka gentan mouri deja. Men se gras avèk Jezi ki fè w la toujou. Ou wè sa? Ou wè sa? Ay Jezi. Se t ap pale. Men Jezi nou cheri. Ou wè sa? Jezi. Mwen tankou wè sa, sa e Jezi nou, e ladann nou. Donk, ou menm ki panse l se Jezi w. Donk, Labib di ke qui frappe par l'épée périt par l'épée. Donk, si w ap itilize zam, se zam nan k ap tiye w ankò. Donk Jezi kapab retire zam sa a li ranplase l pa yon Bib pou ou. Men se pa di mwen a pawòl nou an tande, an di nou. Anben, Jezi renmen w. Oh, sa k gen mesye? Oh, m pa janm wè nou. Dat nou vin ale glon misyon mwen. Ah, bon sa, m te gentan fin jere bagay la. Te gen 2 moun la, 2 moun ki t ap preche n levanjil la men ki te ba nou ti reta la. Moun sa yo menm y ap ban n pwoblèm, plede preche n levanjil sansès nan yon zòn menm. Sa n ap fè? Bon sa yo menm pou di sa n ap fè. Enben men nou pa ka kill moun, sa vle di nou pa ka fè mal mal mal, ou konprann? Men bon sa, y ap ban n pwoblèm, fò n fizye yo. Ti mesye ann al, ann al jere yon lòt bagay lakay la. Abòne zanmi m pou kapab swiv rès istwa sa e chèche mouchwa w pou seche dlo nan je w paske l tris anpil.